Pluriel d'actualité. PAK. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou PAK la? Wi, wi, chè, sou PAK la. Ann ale, ou sou PAK la? Wi, m sou PAK la. M ap tann ou. Ou sou PAK la? Wi, m sou PAK la. Yon ekip byen serye, byen fòme pou w kapab enfòme w. Ami de partout, gwo bonjou pou nou tout. Jodi an se 15 janvye 2021. Nou kontan pou nou antre lakay ou avèk yon premye bilten enfòmasyon an trè to. Nan peyi Dayiti, chimen lakay, men fò n di enfòmasyon sa li menm li gen karaktè nasyonal e entènasyonal kote ke Abinader li menm li demanti, li pote yon demanti fòmèl kont Jovenel Moïse, ki te li menm te deklare, te di ke Mesye sa a, li di l pral fè 2 lopital nan peyi Dayiti. A lechèl entènasyonal, n ap pale de yon gwo tranblemanntè ki fèt nan peyi Endonezi maten an la, kote gen anviwon 37 moun ki deja yo jwenn ki mouri, e se sa ki anba dekonm poko konte yon lopital efondre nan peyi Endonezi. Rete konekte, swiv PAK, Pluriel d'actualité, pandan se tan ke m ap montre w kòman pou w abòne. Men kòman ke ou menm pou w abòne e pou w like. Ou ale sou YouTube, m konnen ou gen dwa sou telefòn. Lè w rive sou YouTube, dè mentenan, ou klike sou li, la ou ekri Pluriel d'actualité. Si w potko konnen l, Pluriel, epi w di actualité. Bon, kòm li gentan monte la, mwen menm m pran l. M di Pluriel d'actualité gentan monte, vwala. Men Pluriel d'actualité. Ou rive sou li, ou gade adwat ou la èske ou wè kote ki abòne a an wouj. Si tout fwa ke kote w ap, kote ou wè ki make abòne a an wouj oubyen li, donk, pa an wouj, sè ke ou gentan abòne. Men si ou wè l tou de wouj toujou, sè ke ou poko abòne. Ou ale la kounye a la a pou like yo, ou kite l sou tout. De manyè otomatik, lè ou klike sou kote ki gen ti klòch lan, l ap nan pèsonalize, sa vle di l ap nan mitan. Ebyen, ou klike sou li, tout. Men koulye an la, ou sipoze gade yon videyo, pa vre? Ou di, bon, videyo aktyalite, kisa m dwe pran? Ban m gade sa. La a, ou di, w ap gade sa. Ou gade la kote ki gen pous bay tèt li vè le syèl, m ap ko, mwen like, mwen like. Pataje, m ale la. Otomatikman ou wè l parèt ble, konnen ke ou deja like. Ebyen mèsi paske ou pran tan pou gade sa. Mèsi anpil. Detay enfòmasyon yo sou PAK Pluriel Actualité. Abinader li menm li deklare sou kont Twitter li, li pa t janm di ke l ap fè 2 lopital Ayiti. Bon, si sa se yon desepsyon total kapital pou prezidan ayisyen an, Jovenel Moïse ki te deja deklare ke Abinader te deklare ke li menm l ap finansye e sesi prè pou fè 2 lopital nan peyi Dayiti. Abinader di, mwen menm men sa ke m te di. Mwen gen sipò m ke m ap bay pou fè donk kanal yo, pou fè drenaj yo. Men kesyon 2 lopital la, nou poko donk chita pale sou sa pou anyen. Se vre ke nou gen anviwon yon semèn depi ke nou te chita pale avèk prezidan Jovenel Moïse, men se pa de sa ke nou menm nou te pale. Se sèlman yon se drenaj ke mwen menm mwen gen pou m finansye, donk pou Jovenel Moïse, m ap bay sipò pa m ladann. Men, nan jou k ap vini la yo, donk gen kèlke peyi ki ap genyen pou kapab la pa chita, tankou Kanada, Lèzetazini, e Lafrans menm, e ankò, donk la Repiblik Dominikèn, pou kapab aranje dosye lopital yo. Men si se mwen menm, Abinader, tou senpleman, non, se pa sa ke mwen menm mwen te di avèk Jovenel Moïse. Bon, kesyon pa m ap poze, aske l pare Jovenel pa t gen entèprèt, e li pa konprann la lang espanyòl trè byen, ebyen petèt ke se sa ki rive. Antouka, prezidan Jov, e prezidan Jov, m konnen ke fwa souvan ou toujou renmen bay ti mansonj ou, ou kwè nan sa, fè nan pwomès ke ki pa ka ateri fwa souvan. Aranje w. Genyen kèlke donk ka de kowonaviris ke yo ta di ke yo retwouve Ayiti la, e menm pale de donk madam sa ki se Margaret Fortuné ki li menm gentan teste pozitif nan kesyon kovid 19 la. N ap raple ke madam sa li menm se direktris kominikasyon de lotri de leta Ayiti ke li menm li ye, an palan de madam Fortuné Margaret ki sou kabann lopital ki deja ospitalize. Nan peyi Endonezi, genyen yon tranbleman de tè ki li menm pase vandredi 15 janvye 2021 sa a, granm bonè. Yo deja donk jwenn 37 moun ki mouri nan peyi Endonezi. Gen yon lopital ki li menm efondre, sanse prèske yo pa wè anyen nan lopital la. Te genyen de prizonye andedan li ki t ap pran swen e kèlke donk lòt moun ki te soufri ak kèk maladi. Depi n pale de lopital, nou gentan konnen gen anpil moun andedan l. Moun k ap travay, direktè a ka la tou. Èske nou byen konprann? Men genyen 37 moun ki yo gentan jwenn daprè sa ke yo menm yo relate nou sou yon sit ki trè fyab. Otè de tranblemanntè sa a, li te a 6.2, se 6.2 ke li menm li te ye. Konparativman a sa ki te pase an 2010 lakay nou ki te 7.1, sa se te 6.2, ebyen, deja 37 moun ke yo jwenn li mouri. Rete swiv Pak Pluriel d'actualité, w ap konnen o kou jounen an konbyen moun ke yo ta deja retwouve kòm kadav, e sesi san konte sila ki anba dekonb nan peyi Endonezi. Se te tout pwen sa yo ke n te genyen pou n te pote pou ou nan premye bilten enfòmasyon pou vandredi 15 janvye 2021 an. Rete konekte toujou Pak Pluriel d'actualité pour des prochaines vidéos.